Nou fè lekontrè, tout sa n ap fè se divizyon, se rache zo. On importe tout ce qui n'est pas bon. Lè w gade ou wè nèg yo, yo vin isit, kisa yo pran isit? Bredjenn, pantalon anba dèyè, se konsa yo rele an Ayiti, bredjenn. Yo pran tout dan lò, dan sere, dan di, gade moun min, mare mouchwa nan tèt. Se sa sèlman yo pran wi. Yo pa pran lòd, yo pa pran ladisiplin, yo pa pran lepwogrè, yo pa pran abitid peye taks, yo pa pran lekòl pou tout moun. Nou pa pran anyen ki pozitif. Se tenten sèlman n ap fè. M kwè ke le plus gros problème des Haïtiens, le plus gros problème du pays, c'est l'attitude qu'on a. Nou pa fokis. L'homme qui avait le plus de chance à nous remettre sur rail, se te Jean Bertrand Aristide. Misye te gen yon pouvwa absoli, la majorite te renmen misye, sa k pa t renmen l yo te pè l. Donk misye te gen yon pouvwa absoli pou l te mete yon sistèm an plas ki fè ke jodi a, sistèm nan te gen dwa bay tout moun menm opòtinite. Ki diferans ki gen ant Alex Saint-Surin avèk ti malere k ap benyen toutouni nan dlo sal la? Pa gen okenn diferans non. Ou jwenn opòtinite, moun sa pa jwenn opòtinite. Li lè pou n gen yon sistèm an plas ki bay tout moun menm opòtinite yo. Paske se opòtinite Ayisyen pa jwenn ann Ayiti. Paske menm Ayisyen ann Ayiti a, lè l rive isit, ha! Jan m te di nan mizik taksi a, li vini, li vin nan ta, li fè taksi a, men l voye pitit li nan kolèj. Pitit li vin doktè, li konn sa, li konn sa l ap fè a. Lè l jwenn opòtinite, li vin rele Ralph Gilles, li fè pi bèl machin pou Chrysler a. Lè l jwenn opòtinite, li vin gouvènè o Kanada. Lè l jwenn opòtinite, li vin yon Patrick Gaspard chita akote prezidan ameriken. Men ann Ayiti, se bourèt pou l pouse, se mande pou l mande, se anba limyè pou l al kanpe, se pou l etidye nan fènwa. Lè li jwenn etidye a, dèfwa l pa ka al lekòl ditou. Il faut que ça change. Nou gen yon pwoblèm de mantalite, nou bezwen yon lidè ki renmen peyi l, nou bezwen yon lidè ki enspire konfyans, nou bezwen yon lidè ki pa janm bay moun yo manti, yon moun ki pa vin pale anpil, yon moun ki konn sa l vle pou peyi a, ki gen yon vizyon. Mentnan, ou pral di ke pa egzanp, dans le cas de Michel Martelly, c'est un novice en politique. J'en suis fier. Omwen m fre, m nèf. M pa sanble bann nèg sa yo ki fò nan politik epi qui ont descendu leurs pantalons toute leur vie et sur le peuple haïtien. Alò, gen moun ki pral di w tou fè sa tou. Bon, je l'ai fait dans le cadre de l'entertainment. Wi. Ki diferans ou fè ant de, ant pèsonaj la? Anvan m di w sa, anvan m di w sa, pa bay Michel Martelly tò ke l desann pantalon l. Paske mwen menm, tande byen sa m pral di w la. Pa bay Sud Mickey ou Michel Martelly? Sud Mickey. Paske ou konn poukisa m ap di w sa? Paske mwen menm chèf deta la, pa gen dezòd nan peyi a, yon nèg ki desann pantalon nan lari a, si gon lwa ki di y ap mare w, y ap mare w. Sa vle di ke Michel, Sweet Micky a profité d'un désordre dans le pays. Paske atansyon, hein, si se pou desann pantalon, mwen gen dwa desann pantalon m nan kote prive, nan des boîtes, kote ke moun peye pou antre pou vin gade dezòd. Ou konnen bagay sa yo fèt. Isit aletranje, gen des strip club, gen des bagay konsa, ou ka desann pantalon, ou ka desann jip, ou ka fè nenpòt kisa. Donk, m pa gen pwoblèm a desann pantalon non, paske se pèmi. Se pèmi dan des kote, dan des andwa byen presi, hein. Li pa pèmi pou sou laplas piblik pou Michel Martelly, pou Sweet Micky t ap fè sa l t ap fè a. Men pandan se tan. Ou di se yon dezòd piblik ki fè l. Se yon dezòd. Pa egzanp, w ap gade epòk kanaval, ou ale odela de lè yo di pou soti yo. Dezòd la k pèmèt mwen fè l. Ok. Laprèv, laprèv. Donk, an dotre tèm, se pa ou k dezòd, se peyi an ki an dezòd. Men laprèv, lè Leta vle met lòd nan dezòd, li mete l. Èske lè l di kanaval fini a 2 zè kounye a, l pa fini a 2 zè? Wi. Ok. Men poukisa l pa ka di anplwa? Poukisa se nan kanaval la sèlman l met lòd? Epi n ap pale de pantalon Michel Martelly. Se si m vle, m ka ba w 20 000 repons pou sa. Il faut pouvoir dissocier l'acteur, fò w separe aktè a de pèsonaj la. Paske m bay egzanp sa plizyè kote e m kwè se pi bèl egzanp ki genyen. Paske tout moun konn kiyès ki Superman, tout moun konn kiyès ki Christopher Reeve. Ok? E Christopher Reeve, si l te Superman tout bon, si Christopher Reeve te Superman tout bon, li pa t ap mouri jan l mouri an. Paske Superman se yon nèg k ap sot men wotè l tonbe atè, epi l leve l tonbe kouri. Enben Christopher Reeve tonbe sou yon ti cheval, li tonbe sou tèt, kou l kase, l mouri. Donk il fo w oblije reyalize ke Christopher Reeve pa t janm Superman. Enben m gen la di w Michel Martelly pa t janm Sweet Micky. Dayè, m sezi, m sezi lè m tande gen moun ki sezi ke m ap pale franse. Enben moun yo pa t janm konnen m. Moun yo pa t janm konnen m. Kijan m fè pa konn pale franse a? M leve nan yon fanmi. M t al lekòl, m t al nan gran lekòl. Men pandan 22 zan, kisa m t ap vann? Sa m t ap vann? M t ap vann lafoli, m t ap vann les femmes, m t ap vann un fou, un fou, m t ap vann une certaine gaieté, la joie de vivre, m t ap retire fristrasyon sou tout yon peyi ki gen pwoblèm, ki viv des douzaines de coups d'État en très peu de temps. Lakay ou, kouman w ye? Eben, se sa m ap Kòman w disosye Sweet Micky de Michel Martelly lakay ou? Fasil, fasil. Lè m sou sèn nan, m gen jip, m ap retire jip, m ap desann jip, epi m ap bwè, m sou. Se Sweet Micky k ap fonksyone. Kou bal la fini, kòb moun yo nan pòch mwen, m antre lakay mwen. Se Michel Martelly qui rentre chez lui. C'est le père de famille, le père des quatre enfants. C'est l'époux de Sophia qui rentre chez lui. Epi l al jere biznis li, e o pwen ke jodi a pitit gason l ki gen 22 zan ap fè mastè l. Alòske Michel Martelly ki te dezòd lekòl, ki pa t renmen lekòl, a 22 zan li te fèk fin filo. Donk mon fils, pitit gason m gen 5, non, m fin filo, e li aprè sa k fè m di w lekòl fè yon gran diferans. Ant filo e reto, ou p ap janm konprann ki diferans ki genyen, paske se an filo ke w fè filozofi. An reto ou poko fè filozofi. Donk diferans yon klas la, se yon gwo bagay. Paske lè w rive an filozofi epi y ap di w la lojik disète, epi w gen 4 paj pou w ekri sou la lojik. Men monchè, si w pa t fè klas sa la, sa w pral ekri sou 4 paj la? Ou sot lan bal epi apre lelandmen ou pran machin ou, ou al gade la paysannerie. Èske depi lè sa a, sa se bagay m konnen ke w fè, èske depi lè sa a ou te gen entansyon an tèt ou? Non, mwen toujou renmen peyi m. Dayè, dayè, trè to. Mwen sonje yon lè, E ou p ap wè m, bagay ki gen lontan, m ap gade w. M pa al sou ou, m ap gade w de lwen. Men m wè w gen yon pasyon pou la peyizànri, m wè w gen yon pasyon. Alò sa se pa m voye flè pou ou, men m wè li, men sa k eksplike sa? Atansyon, se kounye an pandan m fè 10 goud ke tout moun ap rele m boujwa Petyonvil. Papa m orijinè, papa m orijinè dè Côtes de Fer. Ok, nèg sa yo te nan pit. Donk, si w vle, m se yon pitit pitit plantè. Papa m pa t nan pit, men granpè m te nan pit. M se yon pitit pitit plantè. Manman m se pitit Kandjo de Pradin, yon twoubadou, yon nèg ki kanpe a gita l nan mitan lari epi k ap chante. Donk, m se pitit peyizan, m se pitit, m se pitit twoubadou. Ou konprann? M gen yon ti koulè wouj sou mwen epi m leve m fè 10 goud. Kounye a yo rele m boujwa. Yo rele m boujwa, m pa gen pwoblèm si se sa k boujwa, m boujwa. Non, m pa gen pwoblèm. Men lesansyèl se ke m se youn nan nèg ki viv dè de kote de la rivyè paske lè m di w mwen te nan gran lekòl la, m te abite Kafou. E si m di w m abite Kafou, kiyès ki, kiyès ki, kiyès ki antouraj mwen? Kiyès ki zanmi m? Kot kiyès m abite? Menm lè kote m te abite a, m te alèz wi. M te alèz wi kote m te abite a. Men kiyès ki zanmi m? Kiyès ki antouraj mwen? A kiyès m vire? Lè tren an, lè tren an chavire, tren an se anndan lakay mwen l tonbe, kann, m konn gen kann pou 3 mwa anndan lakay mwen. Sa vle di ke, m leve nan, m leve sou ray. M leve sou ray. Donk kounye yon nèg ki vle rele m boujwa, li bon, li bon. Sa vle di ke mwen monte de pa, wè. E fò m di w ke m te gen rèv sa tou, hein. M te gen rèv sa. M te gen rèv pou m pa rete anba tout tan. M te gen rèv sa. Men a kilè rèv dirije Ayiti a? Kisa k motive w davantaj? Bon, fò m di w ke mwen yon sitwayen ki gen, ki, mwen se yon sitwayen ki fè siksè avèk tèt mwen. E avèk laj, ou vin miri, ou vin ap rezone. E gen kèk tan ke m ap panse a peyi m bokou plis ke a djaz la. Laprèv, dans les années entre 2000, 2004, m t ap pran dè pozisyon, m t ap pran dè pozisyon contre le gouvernement d'alors. Se pa t pou m te ka vin dirije, se pa t pou m te ka vin prezidan, kiyès ta pral pran chans al kandida anfas Aristide oubyen anfas Préval, ou konprann, yon sistèm ki, ou konprann, k ap mache pran. E, non, pa ditou. M pa t janm fè sa paske m te vle dirije, men m te toujou, m te toujou yon sitwayen konsène. Imajine w ke depi 17 an, depi 17 an, sa gen 17 an la, depi 1994, m enplike, depi 1993, m enplike dan le sosyal. M ap fè yon seri de bagay ke pèsonn pa konnen. E, jodi a, m gen yon dokimantasyon, m ka montre w tou sa m fè. Poukisa? Pa paske m t ap prepare m pou m prezidan, non. Paske madanm mwen gen yon foli fotograf. Donk, madanm mwen gen foli, l mache ak kamera l tout tan. Donk, tout sa nou fè, nou pran foto. E jodi a, m ka montre w pitit gason m ki gen 5 an k ap ede lè demini, k ap travay la nan site, la, ede moun la, ede moun la, al nan lekòl, al nan plante, al bagay. M ka montre misye a 5 an, m ka montre l a 6 an, 7 an, 8 an. M ka montre misye a, jodi a misye gen 22 an. Olivier? Olivier. Jodi a misye gen 22 an, m ka montre w foto l toujou nan Site Solèy toujou k ap travay. Sa vle di ke on a une culture chez nous. Ou wè, se pa yon bagay ke m fè, dayè pa mwen menm. Olivier, ou pral di m Olivier kandida tou? Ou pral di m pitit gason m nan kandida? Misye pa kandida. Misye leve nan yon fanmi kote ke nou renmen moun, nou renmen peyi nou, nou renmen pataje, nou renmen, nou soufri avèk moun yo. E se sa la diferans ant le candidat Michel Martelly et les autres, hein. Anpil moun di ke Michel Martelly gen yon popilarite mizik, men li pa ka transfòme l an vòt. Faites attention! Faites attention! Menm lè m t ap fè mizik, mwen konsidere fanatik mwen yo tankou de frè, tankou yon fanmi. Ou wè? M pa annik voye mizik la, m pran kòb la m ale. Ok? M tande nèg, m ede nèg. Gen nèg ki vin nan balè pou yo jwenn yon jan pou y al lekòl. Ok? M voye nèg lekòl, m pase men nan do nèg, m kwoke nèg yo, m kwoke fanatik yo, medam yo, m ba yo yon ti digèt. yon ti zinge, m peze yo. Ou konprann? Donk, te gen yon kamaradri entre les fans de Sweet Micky et Sweet Micky lui-même, deja. San konte ke, menm dan Sweet Micky, le citoyen lui-même pèsè deja. Paske lè w gade m ap chante mayak, diri, pwodui de luxe nan yon peyi, ki rapò l gen a pantalon k ap desann? Lè m ap chante, lè m ap denonse le scandale du riz, moun ap danse nan kanaval, moun ap bay gagann. Pandan se tan, mwen, m ap pale de yon pwoblèm serye, yon gouvènman k ap vòlè yon diri pèp la. Menm lè m t ap joure T-Vice, epi m di, an verite, si w pa t pitit Wobè, sa m ap fè la? Je prône le respect des aînés. Respekte granmoun. Ce sont des principes fondamentaux, des manières. Fò gen bagay sa yo. Lè ou menm w ap goumen nan kanaval toujou, epi m ap chante, m ap chante, si w pa kapab, ou te mèt di w pa kapab. Chak jou k pase, se mizè moun k ap ogmante. Responsabilite anvè yon sosyete. Se kòmsi w te prizonye. M ap pale an prezidan. M ap di prezidan, lè ou prezidan, fòk ou responsab, fòk ou prizonye de yon devwa ke w genyen anvè pèp la. Ou se yon prizonye, ou pa yon prezidan pou vin woule bèl machin fè chèlbè. Ou gen yon responsabilite anvè 10 milyon moun k ap viv nan peyi an, anvè 6 milyon k ap viv aletranje a. Ils sont tous des Haïtiens. Ou gen yon responsabilite. E mwen menm pandan m t ap chante sa, gen moun ki pa t wè sa m t ap chante a. Yo te wè pantalon k t ap tonbe a. Èske, èske, èske w wè m sanble yon nèg ki nan legliz? Ou wè m sanble yon nèg ki nan legliz? M pa sanble yon nèg ki nan legliz. Si w antre nan legliz, legliz ap di w ke Michel Martelly e nenpòt kiyès ki abite Fontamara la a, fè yo rele w. Dayè nou fè sa deja. Moun yo rele yo di w se vre, Michel Martelly se li ki pratikman jere legliz Sen Michel Fontamara. Kounye a pandan m nan legliz lan, sa se bagay pa m. Men antanke chèf, chèf deta, m pral kouri pou le vodou. Gen moun ki di w le vodou se afè lougawou. Se orijin nou il faut respecter tout ça. Fò respekte, ou pa ka wont vodou pou di vodou se afè dyab. Lè w chèf deta, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka gen pati pri pou di se pwotestan ki genyen, se katolik, se vodou. Dayè, dayè atravè lemond, chak moun, chak moun priye e yo rele chèf yo a jan yo vle, yo ba l non ke yo vle. On entend parler de Yahvé, de Bouddha, de tout, de tout, de tout non. L'essentiel c'est que ou nèg la di, il y a le grand chef suprême qui gère tout. Paske. Men, Michel Martelly rive lan reyinyon ki genyen Barack Obama, Sarkozy, anfen, ann di ke petèt alarigè ankò, nou ta pran moun ki gen mwayen ekonomik yo lan men yo a. Kisa w t ap adrese yo pou Ayiti? Kisa w t ap di yo, pa egzanp? Premye bagay m t ap di yo, m t ap di yo ke m ta renmen chanje konsèp kote ke Ayiti ap mandye tout tan. Paske pou nou, w ap ban nou lajan, nou pa menm konn kijan pou n jere lajan. M ta renmen ke ou vini, epi ou ede Ayiti a tout kè w. Pou ta montre m ke w ap ede Ayiti avèk tout kè w, m ta renmen ke w vini, ou enplante, ou enplemante dè estrikti ki pral pèmèt nou viv menm lè w ale. Se pa lajan pou w ap ban nou chak ane. Paske leve w sispann ban nou lajan.